pa la ale la menm. Sa vle di, m ap fè la ou menm w ap fè pa la. Men ou menm, bon chak tan w ap vin lekòl ou pa janm mache a valiz non menn. On liv nan men menn, sa bagay vakabon menn. Mafya pa konn mache avèk valiz non. On mafya. Kote m ta gen bay m on valiz nan do m ap fè do m lou menn. An pasan, wè jodi a menn, tèt mwen tèlman fè m mal nan klas la frè m. Menm nòt yo m pa kopye menn. M pa konn. Non, depi lè w t ap di m o, si m pa mache a valiz la, m te gentan wè sa w vle di. Ah, prete m kaye a m kopye nòt yo monchè. Bon yo k kopye nòt yo menn. M tou pa konprann ekriti yo, e favè m fè w m ap mande w prete m. Mwen m pa ekri pou moun. Ekriti chinwa menn. M pa ekri pou moun. Prete m ba la papa. Mwen m ekri. M konnen ekriti chinwa, e w ap mande m prete kaye. E fò m pral fè pou m ka wè sa ki ekri ladann nan. Pa koute kòlè monchè. Prete m ba la monchè. Prete m ba la. Ou konn sa k fè m ap prete w li baz? Paske patnè m ou ye baz. Ay sa m pa t ap ba w l. Ah monchè. Men pran nan men m. Dja, dja, dja. Ho! Kaye m kaye pa m m ap prete nèg la. Bon, m te ka fè Veronica kopye l, mwen wè m fè, wè m wè nou sèvis. Bon, depi m di Veronica kopye l oubyen. Ou pa t ka al fè kaye nan men Veronica prete m non. Baz. W ale de sa papa m pa bay Veronica non baz. Etye bouch ou, w ap wè, moun ki travay nan klas la e mwen menm, swa m premye l dezyèm. E konsa nou toujou fè l. Ou menm avèk frè w la, anyen serye n pa regle. Pale frè w la pou l pa pran kote w. Yo, m pa konn miche vre non frè m. Pale frè w la pou l pa pran kote w. Ou menm ou son varye, men li menm li sanble yon moun de byen, pale avè l. Paske m travay avè l, li pa janm ka bay menm. Tèt misye di menn. Premye fwa w wè varye ap pote pi bon rezilta ke moun de byen yo. Enben sa e menn, varye vakabon pi ba menn. Men m ale. Ou konnen mwen m pa gen tan pou m etidye, men depi m depoze yon bagay, bon bagay. Pa, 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 solèy la cho men m ale, m ale, m al kopye nòt yo menn. N ap pale. Ti bagay nan tèt ou yo fò koupe yo. Tout sa m fè pou m konn leson sa, m pa konn leson sa mesye. Kounya la, pwofesè ap konnen m pa vle etidye. M pa konn leson ankò non, tout sa m ap fè an, sa m mete l la. Sa, bon, m pa panse a anyen. Kòman m fè pa ka kenbe leson an? Bondye fè yon bagay mwen moun. Pitit mwen. Oh, kòman w ye la, manmi? M la. Sa k ap pase konsa? Mwen m ap vini an. Se yon mwen k ap ban m pwoblèm nan. M pa, tout sa m ap di, m ap etidye la, m pa ka fè anyen. E sa mwen m ap parèt la, mwen sitèlman ap kalkile. Tout sa m etidye, m wè, ou wè m sou etidye, m ap di w lòt fwa m nan pa sou sa li menm. Mwen m etidye, m fè devwa yo. Bon, lè m fè devwa yo, tout sa m panse yo t ap bon, pwofesè a di yo vin pa bon. Non, men e pa konsa. Men si w gen yon pwoblèm, yon bagay k ap pase w, ou dwe vin kot manman w cheri pou w pale. Mwen menm m ap vin la pou fason m wè w la, m pa gen anyen m ap pale pou kò w. E leson m ap gade, m ap oblije ap pale pou kò m, m oblije ap di Bondye. Men w pa dwe pale pou kò w, pouki m la? Poukisa m ansanm avè w? E pou m ede w. Pouki si w gen yon bagay k ap travèse w, ou dwe vin kot manman w cheri, pou w pale avè m. E sa k pase w la? Kounye a m wè w pa ka etidye, bagay sa yo pran liv la. M etidye vrèman vre men m pa ka kenbe. Ou pa ka pase. Kenbe m pa ka kenbe leson an. M pa konn sa k pase. Epitou, epitou si w wè, gen yon bon zanmi m nan lekòl la. Misye fò nan lekòl la, misye, se li ki toujou ap premye nan klas la wi. Li k ap premye? Bon zanmi m ye, misye travay avè m, m pa ka fè anyen. Ebyen sa, kòman bagay sa ye la? Misye toujou ap premye nan klas la. Men ou pa prete, misye pa prete anyen nan men w? Tout pwofesè respekte l. Misye pa prete anyen nan men w? Non. Ou si sa? Wi, misye pa prete anyen nan men m. Ni ou pa konn. Misye gen tout bagay li nòmal. Li pa konn ede w fè devwa bagay sa yo. Wi, tankou m jan m di w la, m li konn, pafwa m konnen li konn ede m travay, malgre sa, fin montre m li, pandan l ap montre m li an, m panse m konprann li. Lè m vini, m vin la, m bliye tout bagay nèt. Ebyen cheri, nou gen kòman pou nou ranje bagay konsa. Sa a se yon bagay ki trè fasil. Ah bous, men yon fason la m dwe konprann sa. Non, sa fasil pou manman w. E sa k fè lè w ap soufri, ou konnen m la, ou pa gen pou ap kalkile, pale pou kont ou. Se pou sa ke m la, pou m ede w nan tout sitirasyon. Paske si w pa pase, se yon pwoblèm pou mwen, kòb m ap gaspiye lekòl. Konn sa w pral fè? Antre mwen menm avè w. Piga w di pesonn anyen. W ap fè yon fason, ou pral prete yon liv nan men misye. Ah non, pa sa m pran anyen. Bon, m de mande l, l ap ban mwen. Èske w panse w ap ka pran l? Ou panse. De mande l, l ap ban mwen. Pran pou m pran l oubyen mande l pou m mande l li? Non, mande pou w mande l li, li k pou ba ou l a men l. Ok? Li kou ba ou la men l, w ap di l ou gen nesesite yon liv paske gen yon devwa yo te bay, ou pa t gentan konn ki nimewo. Kòman sa fè? Kòman m pral jere sa la? Non, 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 m ka jere sa. Depi w fin pran l, w ap pote l ban mwen, mwen m konn tout sa m pral fè. Pa w L ap mande m li ankò, se mwen ki te pran l pou kò m. Li ka pa konnen, l ap pote l ba ou, men se li, l ap mande m li touswit wi. An, si se li menm ki ba ou l. Ba mwen, l ap mande m touswit. Si se mwen ki pran l, li p ap konnen. Men sa w ap fè, w ap tann kou w rive lekòl la. N ap vire l yon lòt jan. Paske gen tout jan nou ka vire bagay la. W ap rive lekòl la, tann li met valiz li la, pandan yo bay rekreyasyon. Epi w pral nan valiz la, veye moun, epi pran liv la. Si w pa ka pran yon liv, ou mèt pran yon kaye. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kou w fin pran l, depi w fin pran l, pote l ban mwen. Epi apre sa, tèt frèt. Ebyen, ok. Epi w ap ret konsa, w ap wè misye, tèt anba l ap rete, ou menm e pase w ap pase lekòl, epi tout afè w ap mache. Ebyen, ok. Afè kalkile a fini pou ou. Se leson ban m pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Kote w pral la? Soti ou te pral soti? M te pral soti, men lè m ap vire la, m ap sot pase deyò a, m tande w ap bougonnen pou kont ou. Epi leson yo, leson yo. W ap ba tèt ou pwoblèm. Si m la, ou pa gen pou w ap bay tèt ou pwoblèm konsa, e pou sa m la, cheri. Ok? Men ok, manmi cheri. Dakò. Ebyen, m pa rete non. N ap wè, epi depi w pran l fè m konnen, tande? Dakò manmi. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa va ale la. Yo. Chita la. Ok, men, solèy la cho. W ap etidye, men? M ap etidye la, men ou konnen, m t ap kopye kèk nòt la tou, men. Egzakteman. Sa k pase menm? Ou konnen, m te di w m te gen kèk bagay pou montre m nan devwa a, men. Bon, dat m ap montre w, ou pa janm konprann. Oblije, men m renmen lekòl la, lekòl la genlè pa renmen m. Ay, rasin kare yo fasil wi menn. Rasin kare, e sèl bagay mwen m alèz avè l konsa. Nan matematik la. Bagay yo fasil. Epi bagay ti wonjit sa yo menn. Sa ban m pwoblèm menn. Ou vin a bagay pou pran menn. Oh, men mache ak tout bagay yo. Gen kèk ti mo anglè m t ap eseye bay la menn. Bon, anglè yo tout, an palan de sa menm. Fò m pa bon menm non. Ou pa bon nan youn menm non menn. A di. Ban m di w, ou se yon moun ou mèt fin konn bagay yo moutre w li kounya. Epi lè w ale w bliye l. Man sa k fè w sa non menn? Sa k pase? Moutre m de moun ki konnen. Monchè, ou kote kaye w? Ou pa vin ak kaye? M pa vin ak kaye matematik la non menn. Anben oke, ban prete m. Ban m moutre w. M ap moutre w li nan yon po bagay. Men tankou si w gen sa. Sa, rasin kare de 5. Men sa, epi w ap bay li pa sa. Men. Epi w wè l ap egal. Men, sa w panse l ap egal la? W ap pran sa, w ap mete l pa sa, epi l ap vin bay sa. Ou pa konprann? Ah non, men, se maji w ap fè la, men. Ba, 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 eseye konprann. Ban m al, ban m al, m gon pipi la, frè m, ban m al. Non, men eseye fè youn, mwen. Eseye fè youn, epi lè w vini w a di m, baz. M gon pipi la, baz. M vin la, m ap tou al. M ap di m gentan konprann li, m tou al. Ya, ou gentan konprann li? Bon, bagay pa fasil li menm. M konprann li menm. E depi, kòm m konnen depi, bon, m al kouri al fè devwa lakay la, m di. Ah, bon, gentan, a di gentan fò la, wi. Ah, m gentan fò la, men m pa rete, monchè, m tou ale menm. M al fè devwa a, tande. Fò m gentan fè l. Ale. Lage non, frè m. Fè pridan. Epi etidye, frè m. Ok. Ah, misye, li sou lekòl li menm, men. Ouf, bon, m antre tande. Kounya m jwenn, kounya m jwenn kaye a la. Sou kote la. Wa, wa. Mari! Se pa n ap vin ansanm, cheri. Gade kounya w ap antre la. Kounya. Men m te sòl diri sa. m nan bon. Gen nouvèl, gen nouvèl. Bon, anyen m gen nouvèl pou ou. Ban m non pitit, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa k tonbe menm? Yè la m al lakay misye m t ap fè pòz m t ap fè yon devwa. Ebyen, men kaye misye. Waw! Men kaye misye. Ah, on gason serye m gen nan men m wi. Jodi a la m t al lakay misye. Ok, ban m wè. Non misye sou li. Wi. Non, li pa gen non, kaye a pa gen non. Li pa gen non. Ok. Pa gen pwoblèm. Wè kaye sa pitit mwen. A kaye sa. M pral aprann, m pral fò. Wè misye pral wè sa k rele pase lekòl. M ap gen menm valè konesans avè l. Non monchè, konesans ou ap pi wo ke li menm. Pase e frekan sa, m pa ka ap gate kòb epi se zanmi w li ye epi l ap pede pase lekòl mwen menm. Li pa konnen non si m pran kaye a. Li pa bezwen konnen non. Li pa bezwen konnen. Sa vle di kounye a la m pral travay sou kaye a epi m ap remèt ou l aprè. Kounye a ou menm ou pral mete l nan valiz la. Pa ba li lanmen non. E pa li k ba ou lanmen l. Kounye a, menm jan w te pran l lan, w ap mete l la menm jan. Men pa sispèk, pa panse anyen. Ou tande sa m di w? Jan w wè m di w la. Ou mèt ale, mwen menm m ap travay kaye a, epi m ap rele w pou w vin pran kaye a nan men m. Ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Tande cheri? Ok bebe. Monchè, e bèl bagay. Kaye sa a, m pral fè misye kite tout frekan a tout paran l paske mwen menm, menm jan m ap gate lajan m nan, epi paran l ap gate kòb, epi y ap monte, epi mwen menm pa m nan men m ap pase mizè. Tande y ap tande wè sa. M pral degaje m la aprèmidi a, m ap sot avè l la, m fè sa m fè a. M pa byen fatige. Tout bagay anfòm. Senjak, m vin kote w avèk kaye sa ak boutèy sa. Pitit mwen pa janm pase lekòl, m ta renmen konnen poukisa. Si w pa la, enben kaye sa, jodi a m vin kote w. Ou tande Senjak, ou tande boutèy, ou tande Senjak. Kaye sa pou ou degaje. Jan manzè la, jan m vle la pou fè l pase lekòl. Fè l pase lekòl la, se pou sa. Pou ti gason sa toujou anba pye m. Epi pou l pa janm pase lekòl. Epi pou l toujou anba pitit mwen an, epi pitit mwen sou tèt mwen. O non de tout sa m wè, tout sa m pa wè. Kaye a, m ap remèt li nan men pou l al mete l nan valiz li. Epi fè m wè jistis mwen kounye a. Touswit, m ap tann jistis mwen. M pa pran tan non, paske nou konnen mwen menm m pa pèdi tan nan sa m ap fè. Oke? Ti gason m. Manmi. Kòman w ye menm? Anfòm wi. Wi, ou manje? Talè m sot pran yon ti manje anba la. Ou kwè sa? Wi. Mwen trankil papa. Poze m la. Ebyen tout bagay regle cheri. E vre? E pa vre. Wè jan m ba ou l la? Ou te ale konsa. Konsa pou bay. Pa remèt li l nan men. Remete l la. Ofri l nan valiz la. Jan w te pran l la. Enben ok. Epi. Mwen pral tou ale la. W ap sezi wè sa. Epi misye pa gen dwa pase lekòl epi e paran l ap sezi mande sa k pase. Men ou menm se monte w ap monte. E kaye a la byen prepare. Pa bezwen pè, pa kalkile, pa pale anpil ankò. Tout bagay regle la. M pral tou al lakay li la pou m ka mete l nan valiz la. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, menm kite. Ok manmi. Dakò cheri. Mèsi anpil. Ebyen, m ale wi. Bon, m ap fè yon ti ret la toujou paske konnen. Fèt atansyon. M mete l la dèyè m nan la. Ebyen ok. Wè m ba ti lafon menm. Ah! M retounen wi. M rive nan wout la, m chonje. Wi sa k fè chak kou m vin la se m rive la m gen dwa sòti lè m antre e sèl ou menm mwen jwenn chita la. Bon, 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 konnen, misye pa janm chita la. Men kote Ti Ladji? Ti Ladji sa men, li pa sou lekòl. Bon, mwen wè. Se m ap travay an ven vre wi men. Nan de piti sa w gen la, e sèl sou mwen mwen met espwa. Malgre m pa t ka aprann. A vle di li pa janm chita la menm? Li pa janm chita. Wè sòti bonè, byen bonè. Mwen menm lekòl la pafwa m konn bare misye. Men w pa pale avè l? Menm lekòl la. Bon, m konn pa menm wè l menm. Ebyen mwen jodi a fò m wè l. Fò m ka wè l paske m bezwen l mwen. M bezwen l pou m pale avè l. Tcheke l pou mwen. Bon, men misye. Oh! Men misye. Sanble, sanble, sanble E pa konsa bagay yo pitit mwen. E pa konsa, non, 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 non. Ah, mwen, ou konnen mwen, m pa ka chita lakay la. Kòman w pa ka chita lakay la? Ban m di w, e nou de sèl gason an m genyen. Mande l konbyen lè l al lekòl. Mande depi kilè l al lekòl. Se nou de a sèlman m genyen, m pa gen lòt. E sou nou m konte. Ou konnen mwen, fò m pase bò zanmi m yo anba. Zanmi! Tout jounen l fè nèt. Ban m di w, li menm ki chita la, gade jan l chita, li byen chita. Mwen, misye chita la, e pa anyen serye l ap regle non. Li pa regle anyen serye. Mwen, mwen, Men ou menm k ap mache a, men sa w pote. Mwen menm kwè, menm kwè, menm kwè m ap mache mwen, m toujou pote bon rezilta. Fason w ap mache a la, ou pot bon rezilta pou mwen. M toujou pot bon rezilta mwen, m toujou pot bon rezilta. Pot rezilta, li pote rezilta yo ba ou? Ki rezilta? Bon, menm lekòl li pa ale non. Dirèk l ap pete. M pa ale, m pa ale, m pa ale. E sèl madi a, m pa t ale. E sèl madi a, vin di m pa t ale, m pa ale. Non, m pa vle diskisyon sa. Sèl madi a m genlè t ale. M pa vle diskisyon sa. Lè m vire la, m al travay. Pou nou m al travay. Men si m vin jwenn li li menm, gade jan l chita. Li sanble pitit mwen. Men mwen pa sanble pitit ou. Non men lè w pran la. Sa vle di se Cheri doudou, lè w pran lari a, tande cheri. Mwen pa pale avè w lèd, tande pitit mwen. Non, non, e pa sa mwen. Tande, tande. Ok cheri, padone manman w. Ok m mal di. Tande cheri. Lè l chita la, m vin jwenn li la. Sa w wè? Kè m kontan. Men li ou menm, lè m vin la m pa ka jwenn ou. E mande m, m oblije rive nan wout pou m al travay, m tounen. Pou m vin mande pou ou. Men si w pran yon chèz menm jan avè l, ou chita avè l, w ap pale avè l, sa w wè? Hein? Bèl jès! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kote w pral la? E poutèt sa m wè depi lòt jou menm ak Agou ap jere yon bagay, nou pa janm mete m okouran, nou pa Kisa n ap jere cheri? Kisa n ap jere? N ap jere pwoblèm ni paske l chita la l ap kalkile, l pa gen moun avè l. Gade w menm e mache w ap mache. Poukisa w pa fè zanmi avè l? M grangou mwen, m ale. M gade m si Konsa, sèl konsa. Ebyen m konte sou li. Li gen pou l vin la La ou menm ou ban m vag, e pa vre? Jis 11 è di swa li gen pou l vin la. Ebyen pa gen pwoblèm, mwen menm m ap jere sa. M ap jere l. Talè m pral tcheke la, m ap jere l, pa okipe l, m ap jere l paske e pa konsa m te vle yo mwen menm. Ok pitit mwen? Ebyen ok manmi. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Tèt poze. M pral tou rele misye la. Pou m mande ti moun. Yo, sa k pase menm? Ou lakay ou menm? Fè m konnen non menm. M ap vin kote w kounya wi. Ebyen ok. Sa mache. M ap fè yon vire la wi. Oh, may. W ap soti? M ap soti. Kenbe la tande pitit gason m. Etidye pou w ka fè bèl nòt nan lekòl la tande. Oh wi, m te pwomèt ou sa mwen. Travay wi. M ap travay. Ou manje anvan w soti mwen? M gentan pran bagay wi. Ah, m te fè ti bannann aze pou ou. M byen kontan. Ti bagay la te byen bon. Pa gen pwoblèm. M ap etidye la. Fè pridan wi mwen. Ebyen ok. Dakò cheri. Pa al nan vakabon non. Oh non e la m ye. Pandan liv la nan men w lan pwofite wè si w a fè bèl nòt nan lekòl la. Wè m te ba w 8. Kounya m ap ba w 9. Ok, bravo. Ebyen ok, mwen ale non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Dakò mwen. Ey, gen yon lòt bagay m bliye di w. Tande, fò w fè pridan wi nan lekòl la. Lè w fò konsa, lòt elèv yo konn rayi w. Ah wi, w ap jwenn sa. Fò w bay kontwòl sou lòt elèv yo. Toujou eseye lè w ap etidye. Pa prete elèv liv ou. Non, okontrè. Pa prete yo kaye w. E mwen toujou prete yon kaye nan men yo. Ah wi, non. Pa kite bagay ou al rive nan men elèv yo. Paske elèv yo, yon jan, depi yo wè yon elèv enterese nan lekòl, yo toujou ap bat pou yo wè yo detounen l, tande. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou konsèy ou. Kenbe konsèy mwen, lè wè m ba ou l. Dakò mwen. Ok, pa dekouraje frè m. Yo, sa k gen men, sa k gen? Poze yo. Ou toujou sou etidye. Epi lè w al lekòl la, ou pa kopye nòt. Pito m pa kopye nòt baz, m konn leson m wi frè m. Kaye m nan m vin tcheke la wi baz. Ah, m te gentan fin ekri nòt la wi. M te gentan fin ekri nòt la. M t ap chache l la vre m pa t wè l menm, men m vin wè l kounya la. Ou t ap chache l ou pa t wè l? Men l pa pèdi monchè, men li M t ap chache l ba. Epi men ou pa kite kaye m nan twòp wi baz. Dja men kaye w baz, men kaye w. Ale men, pa rete men. Yo, etidye baz, etidye. Ya, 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 ou konn egzamen pral vini an. Etidye frè m, konnen ou vin pran poul. Epi, e pa yon lè konsa w vin lekòl. Lekòl la pa konn lekòl papa m li ye. Ebyen oke frè m. M pa konprann manman Yaga gou menm. Depi l ap jere gon bagay y ap jere. Y ap jere l la. Ok. Sa y ap fè a fò m konnen. Y ap di mwen. M te gentan konn leson an deja men m pase l. Pati a te pase. L ap prete zanmi ba yo papa, l ap prete zanmi ba yo. Maltrete l. Si se nan men m li te ye kay a pa t ap fini konsa non. Ah misye te la. Misye la. Mwen wè kounya m pral vin etidye la misye la. Premye fwa wi. Premye fwa m wè misye ak. Se pitit mwen bon moun vre jodi a. Cheri. Mwen jodi a misye ap travay. Sa w genyen? Sa l gen la? Sa w genyen? E pa jou l chita la e jou al malad. Sa w genyen? Di m non. Sa w genyen? Kote w jwenn kaye sa la? Ban mwen. Kaye m, kaye m, kaye m, kaye m, kaye m, kaye m, kaye m! Oh! Kaye m, kaye m, lage l, kaye m. Se pa kaye, se pa kaye ke w pran. Lage, lage kaye m, kaye m. Ban mwen, ban mwen. Kaye m, kaye m, lage m. Kòman kaye w la? Sa e pa kaye w li ye? Kaye m, kaye m, kaye m, kaye m, kaye m. Enben w gen yon pwoblèm. Kaye m, kaye m, kaye m. E kote w jwenn kaye sa? Kote w te jwenn? Kaye m. E kòman l fè nan men w? Piga, piga misye. Kaye m, kaye m. Ki la di, al pran kaye a pou mwen. Pit mwen. Kaye m, kaye m, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Pa mwen. E kaye a sa wi, e kaye a men ni. E kaye a sa. An di, e pou l ta pral E kote w pran, wi. Pou l ta, e pou l fou menm lè fi pou l pa ka li, l pa wè anyen. E nan pa, e nan pa, e nan pa. Men kòman, kòman ou pa t konnen e kaye, e M pa konnen non, m pa konnen, pou l pa menm gen non. E pa l di se kaye l. Gen lè li, gen swa l gen lè se kote misye. Mezanmi gade yon pwoblèm. Gade, gade, gade kote l fè la, gen lè fou wi. Men l al chita, men l al chita sou tab la. Mezanmi. Lavi, pitit mwen. Pa pale avè m, pa pale avè m, pa pale avè m, pa pale avè m. Vini, pa pale avè m. Non, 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 pa pale m, pa pale m, pa pale m, pa pale m. Vini cheri. Non, sa pa pase. Èske, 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 èske l ka geri? Vini, vini, pale avè m. Non, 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 pa pale. Sa m fè la? Èske l ka geri? Gen lè fou l fou la wi. Fou l fou menm. Men pwoblèm nan, lè m konn se byen m ap fè, men ni, men ni, men ni. M ale, m ale. Men fè. O Jezi, o Letènèl, gade nan kisa m lage m, Jezi, gade. Wè nan lavi. Pitit mwen, pitit mwen, wè nan lavi, nan lavi, moun pa janm dwe pou fè mal. Pa pale avè m, pa pale avè m. Ou pa dwe fè mal, pouki m konnen pitit mwen m ap fè byen pou li, kounye a men lòt pitit mwen fou. Pitit mwen ann ale non, ann ale. Pa pale avè m, pa manyen m. Manman w wi. Manman m, manman m, manman m. Wi cheri e manman m. Non, pa pale avè m. Gen de bagay ou fè nan lavi. Di m, gade, lè w konnen se pa yon moun w ap fè mal, ou wè sa k fè yon moun pa dwe fè mal. Woy Bondye! M oblije m ale, m pa ka fè, m ale, m pa ka fè anyen. Mal, bagay la fè mal, sa m ta fè la, m pa konn sa m fè pou pitit mwen. Kaye sa m pa fè ladan non, m ap tou jete l la, m ale. Ou pa ka jete kaye a tanpri non, men pitit la retire rad sou li. Ebyen, e mwen ki te konnen. Waw! Gade sa k rive yon jèn gason. Pou manman l te panse se yon byen li t ap fè pou pitit li. Poutan, se avni l li t ap gaspiye. Pa aji san reflechi. Dèfwa anvan nou al fè yon bagay, reflechi. Paske, depi w krache anlè, l ap tonbe nan figi w. M espere nou tire yon gwo leson nan videyo sa. Pa bliye abòne, pataje pou yon lòt moun ka wè l. Mèsi.